Farawon konnen l pral pran piyay. Farawon di aswè a, ou ale lè aswè a. Ou atè maten ou ale, pa gen Farawon ankò. Paske Farawon t ap anmède kò l twòp. Bondye te ba l tout chans. Se sa fè gen anpil moun Bondye ba yo tan pou yo repanti. Men yo pa tande, yo pèsistan. Yo panse, sa abitye fè a, sa abitye fè pou lòt zòt yo, pou ou menm yo kapab fè l, yo pèsiste, se la yo menm, yo konn di w pou yo kreve. Farawon pran nan won. Paske Bondye gen plan pou pitit li. Maten an, m pa konn ki Farawon k ap pousuiv ou. Farawon pa gen plan pou l lese w ale. Si w la maten an, se yon gras ke Bondye fè. M pa konn konbyen farawon nan peyi w k ap pousuiv ou. Nan mwa novanm sa a, se yon mwa kote anpil moun konn gen k ap gen kase. Gen anpil moun la maten an, gen anpil moun ki pa la. Gen anpil moun sitou nan peyi nou, lespri yo twouble. Paske yo gon farawon dèyè yo. Yo pa konn si y ap viv, yo pa konn si y ap fè mwa desanm lan. Gen moun lè yo fin fè mwa desanm sa, si yo fè mwa novanm, yo fè mwa desanm, yo di Bondye mèsi, yo di se yon chans. Paske gen anpil moun nan moman sa a ki non yo sou lis. Maten an m pa konn ki farawon ki dèyè a. Men raple w poko Bondye tou pwisan. Ou gen yon Jezi maten an, si w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, kèlkeswa farawon k ap kouri dèyè w, se ou menm pou ki tonbe nan pwòp tou yo maten an. Il suffit ke fè Bondye konfyans. Wi. Bondye se yon Bondye tou pwisan, li di, il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars. Li di arete ke je suis, je domine sur toute la. M pa konn kiyès ou ye. M pa konn ki fòs ou konnen, ou gen moun ki lè l santi li gen yon ti fòs envizib, li panse li ka fè tout bagay. Men devan Bondye ou pa reprezante. Pa reprezante. Men sèl bagay, soyez fidèle. Soyez obéissants. Li di, car le juste crie, l'Éternel entend, et le délivre de toutes ses détresses. Lòske pèp Izrayèl ap kriye, Bondye te tande. Men m ap di w maten an, pi bon plenyen nan moman difisil yo. Pa plenyen. Paske lòske w ap plenyen, gen de pawòl w ap di, li ka tounen kont ou ankò. Lòske y ap sou wout la, Moyiz, Bondye fin deplase aprè 30 an. Gen anpil moun souvan. Malgre Bondye ap delivre yo, li fè anpil bagay pou yo, yo toujou ap plenyen, de movè pwopo ap sot nan bouch yo. Men m ka di w, pawòl w ap di a ka vin tounen yon jijman kont ou. Yo di Moyiz, èske pa t gen sepil, pa t gen kav pou yo te mouri, pou yo te antere lòt bò a, piske yo fin mouri moute nan dezè a? Bondye pa t gen plan lanmò pou yo menm. Li gen plan lavi. Maten Bondye pa gen plan lanmò pou ou menm, li gen plan de vi. Pa pale nenpòt ki jan, pa kite sikonstans lavi a pouse w a di nenpòt kwa. Vous devez veiller sur votre bouche de ce que vous dites. Ke pawòl yo ka asezone de gras e de benediksyon pou yo ka fè moun ki bò kote kapab beni. Se pa nenpòt ti bagay pou n ap double, pou n ap pale nenpòt ki jan. An nou veye lang nou. Kote pèp sa, malgre kote Bondye ramne yo, Bondye fè mirak devan yo an Ejip, kote anpil Ejipsyen mouri, men yo pa fè anyen. Kote Bondye travèse lamè wouj avèk yo, yo anglouti Ejipsyen yo. Yo avanse, y ap fè jwa, y ap chante. Yon ti moman, yon ti swaf dlo kòmanse ap fè yo touble ap pale Bondye mal. Ou konn ki lè Bondye soti avè w? M pa konn ki richès ou, kapasite w, men gen yon lè ou pa t gen yon dola nan pòch ou non. Ou gen yon lè si e pa moun pa t voye yon dola ba ou menm, ou pa t ka manje non. Men jodi a ou ka kontinye dè milye, men w ta vle di gen 100 000, defèt w gen 100 000 w ap enkyete w. Bagay la pa t bon non, se yon mayi moulen ki te konn brase, chak moun pran yon kiyè. Men kounye a w ap pouse diri, m pa vle diri, m pa vle lèt, m pa vle poul. E yo konn achte yon ti moso poul nan peyi w aktyèlman, ou konn ki pri li ye. Se yon privilèj si w ap manje yon poul Ayiti la aktyèlman la. Ou gen 400, 500 dola pou w ap manje yon ti poul bagay konsa kèlkonk. Men ou menm Bondye jodi a l fè w li la. Si lakay Ayiti a se pa paske w pi bon pase yo, men se yon gras Bondye fè w menm la. Petèt si w te nan sikonstans yo, w ta gentan pèdi lafwa deja. Ou t ap gentan fè bak, ou t ap gentan ale pasi pala, men an depi de tout sikonstans yo, gen anpil an Ayiti rete fidèl avèk Bondye. Èske ou menm fidèl isi a? Ou pa t gen pwoblèm manje, ou pa gen pwoblèm dòmi, men aksyon yo, konpòteman, atitid yo, yo pa fè plè a Bondye maten an. Yeah, aksyon k ap fèt yo, ou panse ou gen tout tan pou viv, ou ka fè tout sa w vle, ou ka kouri tribò pa sa, ou kouri kouri de jip. Ou tribò pa bò, ou gen ti pa sa, ou pa sa, ou lòt trip. Ou gen ti jan, ti jàn. Ou toujou gen tan, ou toujou jèn. Men gon jou Bondye pou l raple w an jijman. Bondye pa t kreye w pou sa. Se pou laglwa ke l te kreye ou menm. Li pa t kreye w pou te vin fè plezi a Satan. Paske tout lè fwa w ap pratike lèzèv lemonn, se Satan ou menm w ap bay glwa maten an. Èske se Satan w ap bay glwa nan lavi w oswa Bondye? Zèv w ap pwodui, se li menm k ap di a kiyès w apatyen maten an. M pa konn ki fwi w ap bay. Men ou menm a ou menm, ou konnen kiyès w ap sèvi. Ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Vini à l'église ne suffit pas. Men ou gen yon mòd de vi antanke kretyen. Si w vle mache avèk Jezi, ou dwe swiv kòmandman l. Se pa kòmsi di Jezi mwen renmen w Jezi. Non. L'amour, ce que vous dites ne suffit pas. Il y a une sorte de mode de vie. Li di, si vous m'aimez, gardez. Fò w obeyisan. Si w di gade kòmandman, li di pa fè sa, fò w pa fè sa. Fò w ap fè yon retwospektif chak jou nan lavi w antanke kretyen e kretyèn. Ou pral fèmen je w la, li di, Seyè, m peche an panse, an pawòl, gen dè choz menm m fè m pa rann kont de yo. Men fè m gras. Pa kouri al lage kò konsa. Paske ou gen lafòs dènye lage w pa leve ankò. Paske menm mwen temwen de anpil bagay konsa. M toujou ap pran bèlmè m kòm egzanp. Li te minwi m di w, m kouche yon jou mèkredi, m fatige, minwi inè li pran 2 timoun gen li vin fè twalèt yo pote ban mwen sou kabann, madanm mwen al travay. Epi l al kouche nan chanm li. Lè m leve bonè m al fè spò, lè m retounen, m pa wè pèsòn. M di o, sa k pase nan kay la? Apa kay la blanch pa gen pèsòn leve? Lè sa l t ap fè anpil nèj. Lè m rele madanm m di, o kot manman w tou chak maten depi w wè l 7 è l leve pou l ap fè breakfast pou timoun yo. Lè m pa wè l sa k pase? Lè l frape pòt, l ale. L ale. Pa gen lavi ankò. Lè m gade l rèd sou atè, se kri. Maten an ou bezwen prepare w. Ou pa konn kilè Bondye ap fè apèl ou menm. Bondye gen pwojè pou ou. Pwojè de vi, se pa pwojè de lanmò. Si w vle viv, chwazi. Fò w chwazi kiyès? Si w vle viv kiyès ou dwe chwazi? E ou dwe mache selon kò. Se pa fè sa w vle. Mezanmi, tan an pa osi long jan w panse a. Nou toujou konnen n gen tan devan nou. Bondye gen plan pou ou. Li te gen plan pou pèp Izrayèl la pou l ramne l an Kanaran, kote yo pral viv, kote yo te fin pase anpil tan ann esklavaj, yo t ap pase mizè, yo pa t ka dòmi lajounen kòm lannuit. Yo pa t ka adore Bondye. Bondye te gen plan pou yo fè l sòti. Aswè maten an, ann nou kite lè Bondye gide nou. Ann nou suiv volonte l. Li se Bondye ki toupwisan. Li pa la pou l manti a ou menm sa l di, men l ap akonpli l. Li gen plan de vi pou ou menm. Jezi fè pwomès a ou menm l ap vin chèche w. Se a tout tan, se pa sou tè a w vin pase l. Nou sòm de pasaj. Men pandan se tan, nou devon nou prepare pou sèt retou. Nous ne savons pas ni ki jou ni lè. Li vin ap vini tankou yon volè. Si anpil moun ki konn kilè volè ta vin frape pòt kay yo, yo t ap achte anpil tè, yo t ap fè apèl a tout sistèm de sekirite pou pwoteje yo, yo t ap gen zam, tout bagay. Men yo pa janm konn.